Pandan 11 an, apre eksperyans ajite, atis lan te pran yon poz. La kounya li tounen avèk yon single m ta ka di k ap mache avèk moman an, avèk konjonkti lan. Jan n konnen an, anpil Ayisyen sòti, yo pa antre. Gen sa ke nou konnen ki kidnape, gen ki tonbe anba bal. Ann di ke se yon mizik ki ale avèk aktyalite an. Se yon plezi pou m gen w sou plato sa aswè a. Kòman w ye dabò? Stanley, m anfòm, m anfòm. Sa fè de bon souvni kanmenm. E pou listwa, ann raple ke se ou ki te fè avan premyè la avè m nan AJT. Nou te fè yon bagay ase orijinal kote ke ou t ap poze m kesyon sou sèn nan. Nou t ap prezante gwoup lan bay piblik lan. Se te an 2009, sa fè 11 an kanmenm. Epi, m pran, dizon, yon bèl poz la. E kounye a m ap retounen avèk yon pwojè solo ki te sipoze yon albòm. Epi gon aksidan k fèt sou albòm nan. Aksidan an se mizik sa a ki rele Si w ap li lèt sa a, ke mwen konpoze apeprè y a un mois de ça. E nan konjonkti ase difisil, se petèt youn nan mizik ke m fè ki pi sensè, ki pi pa t bezwen ke m al chache enspirasyon twò lwen. Donk, me revoici, Si w ap li lèt sa a. E jisteman, si pou n ta tounen sou listwa mizik sa a, sa ki enspire mizik sa a, sa n ta ka di? Dabò, m ka panse m ap pale nan vwa 90 pousan moun k ap viv nan peyi an la e ki lè y ap soti lakay yo, yo gon w angwas terib e yo pa si ke lè yo nan lari an, yon bagay p ap rive yo. Donk, nou pran prekosyon. Men patikilyèman, mizik lan enspire de yon evènman ekstrèmman malere, se te lanmò Doktè Padi an mas, yon jou dimanch, ke mwen tonbe sou li un peu de façon choquante pa yon mesaj, alò via yon mesaj WhatsApp. Epi, yon ti jan pi ta nan jounen an, mwen vin rann mwen kont ke se te yon moun ki ta pral fè yon entèvansyon pou yon pasyan ki soti k al pran zouti l nan klinik li, epi ki pa rantre lakay li. Mizik lan konpoze nan lelandmen, nan lendi, e mwen chante li, drôle de coïncidence, ekstrèm, alò, nan jou ki te ekstrèmman difisil tou, se te jou ki te gen operasyon polisye yo Vilaj de Dye. Donk, m pa t bezwen al chache ni emosyon nan mizik lan, ni anbeli istwa lan, ni rann li pi dramatik, paske se jisteman yon lèt ke m ta renmen ekri, e si jamè gon jou m pa ta vin lakay mwen, m t ap di orevwa, epi pa t ap gen orevwa sa vrèman. Alò, e piblik lan ap gen posibilite wè videyo an, gen moun ki wè l deja tou. Èske, dans la réalité des faits, ou ekri yon lèt konsa pou madanm ou? Bon, ann di ke mizik lan, li fè office de lettre, sof ke m asire m ke m kenbe vèsyon orijinal ke m te ekri an, avèk tout rature yo, men très peu de rature kanmenm, paske se vrèman sa m ta anvi di, e m panse gen anpil nan nou ki ta renmen di moun yo renmen yo sa, non sèlman madanm yo, men petèt fanmi yo, petèt manman yo, pitit yo, ke yo ta renmen gon dènye mo. Trè souvan, m poko mouri, men m sipoze de l'au-delà étant, se anpil regrè ke moun yo genyen, ke gen yon dènye bagay ke yo ta renmen di, yon dènye mo damou, e yon dènye testaman ke yo ta renmen kite, ke yo pa fòseman kite. Alò, istwa o nivo de videoklip lan, se kanmenm yon mari ki pran le swen de ekri yon lèt a madanm li, yon dam ki ansent. E sa te ka rive ke li pa rantre, paske li pral aprann yon nouvèl, ann di, ki pral destabilize l. Doktè a ap aprann li ke, bon, m pa konnen, petèt se yon kansè ou kèk choz, men vwala ke li gen yon mal ki enkirab, li p ap janm ka retounen a la nòmal, se yon ale san retou pratikman. Nan videyo an ki kanmenm fini byen, ou menm k ap jwe wòl mari a, ou tounen. Ann di ke li mwen dramatik ke sa petèt yon seri de moun t ap atann o nivo de videoklip lan, men li te ka pi dramatik. Li te ka pi dramatik, men nou tèlman gen dram ke, ann di se kilti kanmenm, se yon bagay ki rive lwen, ou pa janm konn kote l ka rive. Premyèman, m panse ke n gen ase dimaj dramatik konsa de peyi a. E dezyèmman, m se yon moun k ap frekante, k ap kotwaye timoun a longè de joune. E m imajine m ke yo wè ase de dram, yo wè ase zimaj chokant pou yo ta wè m, pa egzanp, nan lapo d'un polisye ki kite lakay li epi k al nan operasyon ki pa rantre. Bon, premyèman, li ta yon bagay ki ta, ke tout moun t ap atann a li. Men tou fò m salye Jude Delouche ki se reyalizatè videyo an ki ensiste pou m kite kreyasyon pa li pase kòm atis, kòm reyalizatè. Donk nou jwe sur la longévité, se petèt yon pari li ye. Nou sipoze ke 20 tan, 30 tan aprè, gon moun k ap atenn de yon maladi enkirab, pa egzanp, ki p ap fòseman mouri pa ensekirite. Sa ta vle di tou ke nou swete ke nan 10 an, nan 15 an, petèt pi bonè ke sa, peyi a p ap gen otan densekirite. Donk, nou p ap pè soti lakay nou pou nou pa rantre. E nou ta swete, se rèv tout atis, ke mizik lan li vin yon klasik. Ann di ke yon klasik se yon mizik 20 tan, 30 an aprè ki petèt fè moun yo menm efè a. E moun ki pa t konnen l avan, ki nan nouvèl jenerasyon, li fè yon nouvèl efè ki petèt pi adapte a reyalite pa yo. Sa ki fè nou aksepte fè pari an, petèt pou nou pa choke dans l'immédiat, mizik lan ta petèt fè plis buzz, se petèt sa k ap mennen, men pou nou ale sur la longévité. Alò, se yon mizik mwen di ki trè aktyèl, se yon mizik m panse ke chak moun ta sipoze tande, pran tan gade, paske sa ka rive nenpòt nan nou, nou sòti yon maten, nou pa tounen. Nan ka videyo a, se yon moun ki malad, men sa ka rive efektivman ke se yon moun ki viktim de ensekirite. Èske mizik sa a, oudimwens videyo klip lan tou, li pa voye mesaj, pran tan pou cheri sa w genyen? Men byen si, li ekri nan fen videyo a, ou pa wè, ou pa sûr de demen, ou pa gen garanti sou demen. Donk, lanmou ke nan kilti nou, nou pa bay de paran a pitit, jis paske nou bezwen montre yon imaj de yon paran ki strong, ki sevè, se petèt le moman pou nou bay li. Lanmou ke jeneralman gason ap kenbe pou l montre ke li se yon être fort, li pap bay madanm ni, se petèt le moman ideyal pou nou bay li, paske ou pa wè demen, ou pa konn kòman demen ye. E li valab pou tout moun. Alò, e chante sa a, li fè pati de yon pwojè, yon albòm petèt, k ap vini. E èske, pa egzanp, pou yon retou de Alfdan an solo, donk la se pa avèk gwoup AJT, èske se te meyè chwa a? Jan nou konnen, e piblik lan li menm, li renmen mizik ki trè komèsyal, ki ta renmen petèt yon mizik pou l danse, pou l al nan klèb. Èske se te le meilleur choix? À vrai dire, mwen pa fòseman gen komès sa nan tèt mwen kòm enspirasyon lè m ap fè mizik. Donk, enspirasyon vini, e anpil fwa ou oblije al chache l, men lè l vin pou kont li, ou pa ka fè anyen kont sa. Donk, ou gen le chwa ant inyore l oubyen swiv enspirasyon an, fè yon èv avè l, ke w ap fè penti, ke w ap fè mizik. Il se trouve ke enspirasyon sa vini, jan m t ap di tanto, se yon aksidan li ye sou albòm nan. E li tèlman daktyalite ke m pa koute ankenn vwa ki t ap di m fè mizik pou moun danse, fè mizik pou moun konsome nan klèb. De tout fason, e avèk konjonkti lan, pa gen twòp klèb posib. E mwen pran risk, m pran risk fè yon mizik ke tout moun ka retwouve yo ladan li san yo pa bezwen danse. Donk se plis yon mizik pou zòrèy ke, si tu veux, pour le corps. E o nivo de albòm nan jisteman, ou di s on aksidan, e èske piblik lan ap rann li kont efektivman ke se t on aksidan, jan w pral ajanse mizik yo sou albòm nan? Bon, ann di ke se vrèman yon aksidan paske pou kòmanse, rit ki sou albòm nan, li pa gen anyen a wè avèk mizik lan. Se petèt nan ekriti tèks lan ki gen sètèn similitid avèk estil mwen. Men an reyalite, m fè yon albòm zouk kizomba, epi petèt youn ou de mizik ki ta vle ale vè djaz. Men bon, y ap wè sa nan pwochen mizik ke m ap sòti disi mwa de jen. Albòm nan rele A 2. E se avan tou yon pwojè kote m te bezwen fè kote konpozitè, pwodiktè lan soti. Paske bon, mwen pwodui, m konpoze tou. E mwen te vle, o depa, kolabore avèk le maximum de moun posib pou m fè de duo e ke pou m mete yo sou yon pwojè. E evantyèlman, moun sa yo t ap pèmèt mwen pwodui, vann tèt mwen kòm pwodiktè. Albòm nan rele A 2. Donk, m ta di se yon pwojè de 7 mizik ke l te ye o depa, e petèt nan yon rechèch de pèfeksyon. E la, m ka di ke m a plis ke 7 mizik, donk petèt ke m pral oblije fè yon chwa. Men, Albòm nan ap plis dansan ke sa m pwopoze kòm premye mòso a. E deja, mwen gen yon kolaborasyon avèk Minouche Chouloute, Choumi, ki ta sipoze videoklipe nan pwochen jou yo la, e ki ta evantyèlman soti an jen, jan m di w la. E ofirammezi ke mache an ap reponn a pwopozisyon m yo, petèt ke m pral oblije kalibre vè piblik lan, men bon, ou konnen ke atis yo, nou on ti jan tèti anpil fwa, nou vle fè pwopozisyon nou, nou vle kite non nou, nou vle kite mak nou. Donk, on verra, on verra. Alò, on albòm ki rele A deux, à consommer à deux, à danser à deux, men èske sa vle di ke majorite mizik k ap sou li yo, se de konpozisyon a deux, se de duo? Bien sûr, bien sûr. Majorite mizik yo se de duo, m ap kenbe sipriz lan. M ap kenbe sipriz lan e au fil de, si w vle, e piblikasyon mizik yo, paske bon, avèk nouvèl fòm de konsomasyon yo, e mache an pral on ti jan pi vit. Li konn pi enteresan ke w sòti de single chak 3 mwa, chak 4 mwa petèt, olye pou sòti 7, 8, 9, 10 mizik d'un seul coup. Donk, au gré de sa m ap pwopoze, moun ap dekouvri pwojè a au fur et à mesure. Mwen gen omwen yon kolaborasyon avèk yon chantè, epi an majorite, rès mizik yo se avèk des chanteuses ke yo ye. Alò, se on pwojè ki pou vini a deux. Nou espere ke nou menm tou, n a ka pran plezi a deux pou nou retounen sou albòm nan. Men m panse ke nou pral kite piblik lan le soin de gade videoklip sa ke w pwopoze la kounye a, m di ki trè, trè aktyèl. E vrèman, Aldan, se te on plezi pou m te reyalize antrevi sa ankò avè w. E m panse ke le plus tôt possible, n a ka toujou chita ansanm pou nou petèt konsome albòm nan, antre dans les détails e gade chak mòso youn apre lòt. Mèsi Stanley. Bon, mèsi a chak moun ki gentan manifeste des messages de sympathie oubyen ki jis manifeste amou yo ke yo gentan genyen pou mizik lan. Mizik lan sou YouTube, li rele Si w ap li lèt sa a. E m panse se yon mizik k ap enterese moun omwen yon fwa pou tande l. Gen moun ki pa renmen l paske li mete yo nan yon eta de tristès ke yo petèt pa ka sipòte. Men deja, se yon mizik ke m dedye a tout kè m, a tout moun la a ki nan peyi an, ki osi strese ke mwen, chak fwa y ap pran lari, ki pa gen ankenn garanti ke y ap tounen. E se yon mizik tou ki di ke lanmou trè souvan triyonfe de tou. Se lanmou nou bezwen nan peyi a. Donk mwen pran pozisyon kòm atis nan konjonkti lan, petèt pa nan pwen de vi politik, si w vle, m pa fè politik, petèt ou wè m pa pale de ensekirite, de kidnaping, de meurtre nan mizik lan. M pale de lanmou paske bon, m se yon atis ki chante lanmou. Se lanmou ki fè m tounen nan mizik. E deja mèsi. Mèsi pou opòtinite sa ou ban mwen pou mwen atenn le maximum de moun posib. Epi bon, on ne change pas une équipe qui gagne quand même. Définitivement. À bientôt.